nom de Jésus, w ap libere. Dans le nom de Jésus, w ap delivre. Paske Bondye gen kapasite pou l delivre w. Bondye gen kapasite pou l restore w. Bondye gen kapasite pou. Demwazèl sa a rele Alisha. Pwòp tonton l arive ba l yon maladi paske l ta pral nan egzamen filo. Tonton an te toujou di, si gen yon moun ki pou filozòf nan fanmi l, se pitit li pou l ye. Ebyen, se pou rezon sa li te bay Alisha yon maladi. Pandan kò Alisha t ap soufri nan men manman l, ebyen, nanm Alisha te nan men tonton an ap pase mizè. Manman an pa t janm sispann kriye. Tout sa manman an te wè, li te wè pa t gen espwa ankò. Ebyen zanmi m, ann swiv kòman lavi Alisha ap pase. Ann swiv bèl istwa sa. Lavi nan Bondye. Ban m pale avè w, ban m pale avè w ti kaka. Chak lè m ap pase avèk zonbi m chak swa la, yo di m se ou menm ki k ap fè blokaj. E m p ap pran bagay sa nan men w. Kisa w ap pran nan men m nan? Wally, apa de dibwa nan bouk, nan bouk se sou la ki ka bloke m nan bagay mwen la, pyès moun pa ka bloke m ankò. Kite m di w, m ap di w sa, si w pa t konn sa, m ap di w se sèlman nan Jezi ki gen lavi. Sa w ap sèvi yo la, yo pa ka ba w lavi. W ap sèvi yon bann vye grimas ki pa menm ka itil ou anyen. Pito w chwazi Jezi pito, konsa w a gen lavi etènèl. Fèmen dan w, retire bagay sa nan dan w, retire sa nan dan w. W ap vin pale m de Jezi, sa k Jezi a? Amita bay Jezi pou mwen mwen menm. Jezi a se sila k ka sove w la. Amita bay Jezi pou mwen, e Amita pa ka manje m, e li k pou manje m. Lavi nan men Bondye. Lafwa, lafwa. Lavi nan men Bondye. Men dans le nom de Jésus, w ap geri. Dans le nom de Jésus, w ap libere. Dans le nom de Jésus, w ap delivre. Paske Bondye gen kapasite pou l delivre w. Bondye gen kapasite pou l restore w. Bondye gen kapasite pou l, alelouya! Oh! Lavi nan men Bondye. Èske m te koupe tèt ou? Wè sa m fè w? Pwochèn fwa e tèt ou m ap pran. Zanmi mete dò nan lakou a. W ap bat mwen lakay mwen an? W ap bat mwen lakay mwen an? M padone w de sa w fè a. Se paske ou nan fè nwa podyab. Sa w ye? Dyab ou ye ou pa menm nan? M padone w, ou nan fè nwa podyab. Pran, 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 ale, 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 ale. Vin, vin, vin madichonnen lakou a. E ou menm? Ban m di w. E madanm mwen ki matant ou? M pa anyen w. M pa konnen w. E madanm mwen ki matant ou? Kote w konnen m? Sa w vin fè avèk moun ou an la? M wè ti figi w tankou ti figi zwazo a. Pran wout la. Ale, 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 ale! M fout w la manchèt la. Ale, ale, mouda l. Bon, m pale avè w menm. Sa m te di w? M pa t di w, m pa t di w konsa pa mennen moun ou yo la? Men koulè m pale avè w. Ki w tande? Lanmou w tande? Wè lakou sa? Sa lakou gran gran papa m. Mwen kite pou mwen. Depi lè papa m te la, pa janm gen bagay sa ki vin antre nan lakou a. W ap vin gate lakou a ban mwen. M ap fout ou deyò nan lakou a wi. Ala, ki kò w genyen? Ki kò w genyen? Ou bwè dlo sou sèvitè a k ap ki vin la. Ki sèvi, sa k sèvitè a? Pa vini! Pa vini! Eskize nou pou sa k sot pase a. Se paske tonton m gen mank de konpreyansyon ki fè l fè sa. Eskize m wi, m mande w padon. Ok chè. Anfèt, m pa gen pwoblèm pou sa, paske sa abitye fèt deja. Paske depi se pou levanjil m ka fè. Te mèt te lanmò m pran pou m mouri pou levanjil. Moun te mèt krache sou mwen, voye dlo sou mwen, sa pa anyen paske Jezi ki te vin sove m nan te pran plis pase sa ke m pran. Si Jezi ki se bwa vèt li pran dife, mwen menm ki bwa chèch, m pa kwè. Ok, frè Bruny, ou padone m tout bon a tout kè w? Wi, pa gen pwoblèm. Ok, frè Bruny. M ale, frè Bruny. Wi. Ou padone m vre, frè Bruny? Wi, wi, wi. Mèsi, frè Bruny. Mwen mon sèl sèvitè m konnen wi, se kay ougan m konnen mwen menm. Depi lè m fèt e li m konnen. Frè Bruny, ou genlè bliye premye pitit gason nou an, se la l te mouri, nan bagay sa, nan kondisyon sa l te mouri. On mwa wi. Li fè etène kay bòkò. Jiska mentnan la pale w ap pale. Pale w ap pale. Ou di m sa deja m di w se yon erè ki te pase. Nou te pran sa alalejè, sa mwen menm m p ap pèdi pitit mwen an. Men konbyen fwa erè sa ap repete? Mwen menm m p ap pèdi pitit mwen an. Ban m pitit mwen, ban m pitit mwen m sòti avè l. Pou m bay pitit mwen lavi. Tout sa m di w ou pa vle tande. Pa pitit la. Ti mari w ap ban m pitit la. Non m p ap bay li. E sa w fè a pa fè l ankò non. Ti mari m di w sa. Pa fè l ankò. Wè jounèlman m jwenn moun sa yo anndan lakou m nan, tèt li m ap pran. Tèt li m ap. Si m pa kite la pou m ka pran tèt ou. Mwen k di w sa. Kounya la la pou Frezene pa wont pou sèvitè a vin al voye dlo nan figi sèvitè a mesye. Pou ki kè l genyen mesye? Oh! Sa m pral fè pou li? Kounya lè l pran dlo l voye sou sèvitè a la, kounya kay bòkò l bezwen la pitit mwen, e pa pitit pa m nan. Sou fiyèl mwen l ap pase pitit pa m nan. Sa k gen la menm? Oh, sa m bay misye? Ah. Sa k gen? Poze. Men gwo nèg w ap fè menm? Ah, ou fin ba yo. Fonksyone. Ah, ki bò sa menm? Pwoblèm nan dèyè m menm. Oh, kòman pwoblèm nan? Sa k pase? Ah. Yon ti fi t rele m Tioka menn. Li wè m chita anba, m ap kalkile menn, m ap reflechi avèk Alisha menn, yo, ki Alisha ye nan moman la menn, manzè ap esplike m yon pakèt tchanpan menn. Manzè di konsa. Ah, manzè ap di m konsa, oh l renmen m, oh, ah, pakèt tchanpan, Alisha, Alisha nan yon pwen li prèske mouri, bagay sa fè m pa renmen avè l, bagay, yo, m vrèman zanlè m pa atrap. Se gad yon chans misye jwenn mesye. Kot chans sa menn? Mesye m te kwè se yon nèg ki devèn, m pa ka jwenn chans sa yo non mwen. Sa w ap fè ou menm, sa w di? Sa m ta pral di manzè menn? Di manzè nou p ap ka ansanm menn. Kòman nou p ap ka ansanm nan? Sa w ap di konsa menn? Ah monchè. E m genlè pa poste avè w ankò non. Sa e jès mawozo l ye. Sa e jès mawozo monchè. Yon fanm vin jwenn ou l di l renmen w menn. Oh, gad yon tenten mesye. Yon bagay m ap chèche anlè m pa ka jwenn li menn. Ah monchè. Non, ou pa gen dwa fè m bagay sa tou non menn. Bay, w ap fè m pa poste avè w ankò non. Bay mawozo w ap jere la menn. Kòman bay mawozo a? Ou pa konnen m gen pil tan avèk Alisha menn. Gason pou n gon sèl fanm. Ki bagay Alisha w ap pale la menn? Tande. Sa m mèt mouche avè Alisha w la? Yon lanmèd pou w tou menn. Alisha fout tou malad, Alisha son fanm m renmen anpil frè. Mouche ap fout zòdè menn. Ah, ou deranje mwen apa. Alò fout jwenn yon piyay konsa menn. Sa mwen di, sa mesye pa moun te jwenn bagay sa mesye. Non, mesye li pa dwe konsa non mesye. Ou wè sa m di w li pa dwe konsa menn. Oh, sa gen mwen Alisha. Non, li pa dwe konsa vre menn. Oh. Kon fi renmen w konsa, fi a renmen w konsa menn yo. Epi w al twonpe l avèk yon lòt fi menn. Oh, pitit Bondye a, tèt chaje. Non, konsa m ye menn. Se konsa w fonksyone genlè m p ap ka zanmi avè w non menn. E nou p ap ka zanmi menn. Nou p ap ka zanmi, pa zanmi a mawozo menn. Bagay mawozo w ap jere la menn. Ah monchè, bagay grimas monchè. Bagay mawozo menn. Alò pou yon nèg jwenn yon piyay konsa. Se sa monchè pa moun te jwenn bagay sa lesyèl. Oh Jezi papa. Sa pa derespektan l ye? Bagay sa e derespektan pou jan fi a pran moun. E Glena, m pale w, m pale w. M te byen bezwen w, m pale w. M pale w. Poukisa w rele m fò konsa? Poukisa m rele w fò konsa tonton? Wi tonton Dibwa. Poukisa m rele w fò konsa tonton Dibwa? Kanpe la m pale w. Vin. Kanpe la m pale w. Wè sa w fè a Glerina? Tonnè kraze m ansanm. Si m pa t rekonèt ou, m t ap fè w peye sa w fè a. Ou pa ka azade w, ou pa ka pèdi dekwaz nan zye ou, ou vin avèk kolonn moun sa yo anndan lakou a. Tonnè kraze m! Glerina, ou wè deplase m deplase Glerina. Si, Alisha w wè ki kouche a la, li pa gen maladi bagay sa yo tande Glerina. Li gen maladi bitasyon Glerina. Pa fout pran kolonn moun levanjil ou yo fout vin anndan lakou gran gran papa m nan tande Glerina. Ebyen tonton Dibwa, e paske premye pitit matant mwen an se kay bòkò l te mouri. Non mè Glerina, premye pitit matant ou kay bòkò l te mouri nan kisa? Kisa? Jay t ap fè bouda lou l, Jay t ap fè bouda lou l wi, a tout ti mari, yo te kite timoun nan mouri. Yo te kite bagay la fin aji sou timoun nan, yo te kite l mouri. Ebyen tonton Dibwa e poutèt sa ke fè, ki sa fè m di matant mwen konsa pou l pran chemen levanjil avèk. M pa ka tande lè w di m bagay sa. Chemen levanjil e pa fout nan lakou m lan. E Alicia pa gen fout bay levanjil. Ki bagay w ap fout vin di m la? Ebyen tonton Dibwa mwen m pa konn anyen. E chemen sa k ap bon pou matant mwen se li menm m ap toujou di l. Pran chemen levanjil avèk Alicia epi pou l ka jwenn yon solisyon. Gléna wè. Paske premye pitit li a e kay bòkò l te mouri. Gléna wè, tonnè kraze m Gléna. Si ke m pa fout rekonèt m t ap krache nan figi w. M t ap fout lage yon lagoum nan figi w. Pou derespektan sa w ap fè m la. Ou pa ka kanpe anfas mwen la, w ap derespekte pawòl mwen. Se alò pou yon nèg jwenn yon piyay konsa. Kounye a kite bagay la ale, epi si w wè ti figi l jan l ap pale a, sanble yon gwo mawozo wi. Kounye a jan misye ka frekan mesye. Se mesye pa mwen ki te jwenn misye ka mesye tonnè kraze m mesye. Mesye m ko janm t ap pran manzè mesye m t ap jan manzè eklere, jan manzè frekan sa mesye. Se paske se pa mwen ki te jwenn bagay sa mesye. Jodi a wè m pa kache pale w mesye. M t ap pase pwa, m t ap pase wòch, m t ap sa m jwenn nan m t ap pase l, m t ap chire koko l. M t ap chire koko manzè. Bon wè la, lòt semèn nan la, ti spiritus mwen m pral met sou mwen la. M pa nan pale anpil. M ap annik rale mouchwa m. Depi m rale mouchwa m, m souke l. Tèt frèt. Kèt. Ban m fè isi tande m ap pale. M pa derespekte w. W ap fout derespekte pawòl mwen? Glena, ban m di w sa Gleina. Gleina ankò, si ke ou pran moun vin mete, moun sa yo vin anndan lakou a Gleina. Li pa bon m avè w non Gleina. Li pa bon m, e pa menas. Se sa m di w li pa bon m avè w. Pran jan w vle a Gleina. Li pa bon m avè w non. Ok. Ebyen ok tonton Dibwa, men sa m ap fè. Moun yo p ap vin nan lakou ankò, m ap fè matant mwen pran Alisha al pote bay moun yo. Ki moun li pral pote bay li a? Ki moun ou pral fout pote ba li a? Ki moun ou pral fout pote ba li a? Nan merd, ki moun ou pral fout pote ba li a? E Alisha k p ap fout deplase menm avèk kòlonn moun sa yo wi. Ou fout bezwen timoun nan mouri? A fout fè yon priyè sou tèt li la pandan bitasyon gentan reklame l? Ou pa konn fout lwa fout kase kou l? Dibwa l p ap mouri. Gleina fout deplase la Gleina. Nan mèd. Bon mwen kay kay moun yo pou matant mwen mennen Alisha. Kèt fout lè tifi a mesye. Anben Gleina mwen map map wè si w ka alèz nan bouk sa. Map wè si w fè bagay sa si w ka si w ka si w ka met pye w nan pwent bouk la pou wè. Si w ap viv pou wè. Nan merd. Wè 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 sa Gleina ap jwe avèm lan. Ti jwèt Gleina ap jwe avèm lan mwen m ka aprann mete chita epi map jwe avèl. M ka aprann mete chita map jwe avèl. Kounya la pou Gleina pa wont pou l kanpe anfas mwen la di konsa ke lap pran ti mari pou pou matant Alisha pou l mennen yo bay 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 moun levanjil. Tonnè kraze m ansanm. Jan w wè Alisha ap pase mizè a konsa tou m ka fout pran Gleina m fout boure tèt li yon bò machin. M fè m fè menm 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 kòl yo pa jwenn pou yo fè yon ti bout vè a yon ti bout antèman. Gad Gleina ap jwe avè m mesye. Gad Gleina vle kanpe anfas ti bra nan bouk la mesye. Mwen m wè tèt mwen m pè l nan bouk la mwen menm. Mwen m wè tèt mwen menm m fout pè l nan bouk la mwen menm. Pou Gleina panse l ka vin kanpe anfas mwen la. Tonnè kraze m ansanm m fout di sa ankò. Gleina, si w panse w ka enpeche m manje, m ap enpeche w kaka. Tonnè kraze m ansanm. Kounye la, pou Gleina vle kanpe anfas Dibwa, pou Gleina panse l ka atake Dibwa, mwen menm sèlman m ka m ka pa jere sa m voye Dibwa jere. Plegeni! Konpè. Sa gen gran frè? Monchè ti frè, pitit la pa bon nan menm. Pitit mwen an pa bon nan menm. W ap wè se yon ti frè m sot dèyè la, m sot dèyè la yon fason pou m wè si gòj la te ka yon ti jan. Li pa pale menm non. Plegeni! Plegeni ankò! Premye pitit ou a Plegeni! Li te mouri nan mouda lou. Chak lè map diw Plegeni, pitit la pa bon, pran al kay bòkò avèl, ou ret la, ou pa vle al kay bòkò avèl Plegeni. Anben, si w kite bouda lejè pran w, Plegeni, pou fout kite Alisha mouri tonnè kraze m, Plegeni, map souse bòk ou Plegeni. Tibra. Map fout souse bòk ou Plegeni. E ti frè m ou ye. M tande w. E si w pat, si m te tande w oparavan, pitit mwen an pa tap mouri. La m tap gen 2 pitit. Alèz. Konpè, mande, mande madanm nan pitit la. E m pa pran sa alalejè. Trè manifik. Ou konprann lè m di w manifik? Sa vle di bagay nòmal. Pale ba sa. M pran pitit la pou m soti avè l. Ti Mari di m non wi. Ti Mari di m non, m pap, m pap, m pap soti avèk Alisha. Ti Mari gen rezon Plegeni. Ti Mari gen rezon. Si w al kay bòkò avèk Alisha, Alisha ap mouri. Alisha. Bitasyon reklame l. Alisha gen maladi bitasyon. Sa vle di anndan lakou a gon lwa ki rele abitaba ki bezwen pou Alisha sèvi l. Alisha fè redikil, li pa vle sèvi l. Alisha ap mouri. Alisha ap mouri, Alisha ap mouri. Depi se Abitaba ki pran l, m pèdi pitit la wi. Depi se Abitaba! Ay, konpè! Ban m di w sa. Konpè, tout maladi gen remèd. M di w sa. Ou konn sa pou w fè, konpè. Al devan bitasyon. Konpè, m ap jere sa. Ou pa bezwen fè sa. M ap jere. M ap jere sa. Kisa pou m fè la? Ou mèt ret chita, poze. Pa fè anyen. Pa fè anyen, mwen menm m ap jere ti sa konpè. Men konpè, mwen m pa ka rete non. Konpè. Apa la! Mwen menm m vle pou. Li manke mouri nan menm 3 fwa wi. 3 fwa wi li dekonpoze nan menm wi. Pale de mwen sa. Sa w te konprann? E ba w la jounen jodi a? E ba w la, m al lakay ou, ou fè manje, manje drese devan m, ou pa ban m. Ou pa ban m. E w byen konnen m grangou. Nan moman m, m grangou pase chen. Tonton, mwen menm non pa bay chans. Mwen menm, pou m bay chans isit, pa gen chans isit la menm. Sa w fè mwen menm? Baton. Mwen menm tann m ap tann ou mouri pou m ka ranplase w. Paske depi youn pa di m bonjou sèlman, on kout poud. Pale de mwen sa. Pale de mwen. Ou sipoze pi gèp pase m. Ou sipoze pi dwòl pase m. Sa vle di, si m mouri, sa k ap vin dèyè a fò l pi di. Sa k ap vin dèyè a fò l pi di. Ou p ap ka tiye moun pase m. Pale de mwen sa. Pale de mwen sa. Kriminèl o, san m ap koule. Kriminèl o, san m ap koule. Kriminèl o, san m ap koule. Pa wè m inosan. San m ap koule. Konpè, m pa ka rete nan bagay sa ankò, m pa kapab. Paske pitit mwen, m pa ka gade l k ap soufri ankò, m pa kapab. Konpè! M dekouraje. Ou fè yon grav erè, konpè. Ou wè lè m te voye w al nan mouda moun yo lòtbò a, konpè. Moun tande moun legliz yo. M wè dlo te vide sou yo, konpè. Tonnè kraze m e tèt yo pou te koupe raz. Konpè. Sa vin fè maladi a aji sou Alisha. Ban m di w. Si w wè Alisha kòmanse, ou wè m t sipoze 3 fwa di m lan e bagay sa. Sa vle di, m te di w sa. Lakou sa w ap gade a la, grann mwen kite l la, gran grann mwen kite l la, gran gran grann grann mwen kite l la, anben, se bagay bitasyon yo te konn jere sou li. Yo pa t konn janm gon moun ki levanjil anndan lakou sa. Mwen menm m leve mwen menm, nan sa w wè m ye a, e nan sa m ye mwen menm. E nan sa m jwenn tout fanmi m ye, e nan sa m jwenn tout gran gran papa m ye, e nan sa m jwenn tout gran gran mwen ye. Enben konpè, mwen menm, mwen menm ki gran fò la, e pa ladan l ou wè m leve? Pale de mwen sa. Mwen menm se ti mari, se ti mari m pran m wè ki foli bagay sa yo mwen menm. Pale de mwen sa. Mwen menm dlo a m voye sou li a. Se paske pitit mwen malad, m pa vle pou m al fè krim pou pitit la vin pi mal nan men m. Paske ou di depi w gen moun malad w ap fè krim, wè li krim nan ka vire sou moun ki malad la. Se sa k fè m voye dlo a. Men yon pwochèn fwa m di yo sa. Mwen menm se tèt li m ap pran. Konpè. Tèt li m ap pran. Pale de mwen sa. Konpè ou mèt ale, mwen menm ou pa bezwen fè anyen. Mwen m ap geri ale. Dibwa, e ti frè m ou ye. M konn kisa w peze nan bouk la deja. Mwen di sa. M konte sou ou. Mwen di sa. M konte sou ou. An pasan, kòman konpè Ziko ye? Misye la, li te anba raje a. Di Ziko, di Ziko, m bezwen l tande. Pale de mwen sa. Paske m gon ti kòmè la, k ap mande m pou li. Di l m bezwen l. Pale de mwen sa. Ou tande wi? Ale. Fè tout travay, tonton. M di w, m di w m ap jere tout bagay nèt. Pa bezwen fè anyen. Pa gen pwoblèm. Ale pale de mwen sa. Wi. Kounye a la, plegrennen panse l ka vin mache sou mwen la. Pase l wè l gran fanm. Mwen gade m ap pran tèt ou m fè l konsa. Paske mwen menm, Alisha la l ap rete. Alisha pa gen wè pou l wè. Alisha pa gen mache pou l mache. Alisha pa gen leve pou l leve. Jiskaske m vin fè yon dènye jan avè l. M pa ka rete non. Ou gen pase anpil mizè. Bon, sa w pral fè la ou poko janm konnen l. Ou pa dwe gen souf menm. Mache. E pa m di w mache w ap souke kò w. Mache. Ay moun w ap beni yo, Letènèl pran men mwen, Letènèl pran men mwen. Pami moun w ap leve yo, Letènèl met men mwen, Letènèl pran men mwen. Pami moun w ap itilize yo, Letènèl pran non mwen, Letènèl pran non mwen. Pami moun w ap leve yo, Jewova pran non mwen, Jezi Kris pran non mwen. Eh! O wi, pami moun w ap beni yo, Letènèl pran non mwen, Letènèl pran non mwen. Pami moun w ap restore yo, Letènèl pran non mwen, Letènèl pran non mwen. O Sentespri, pami moun w ap geri yo, Letènèl pran non Alisha, Letènèl pran non Alisha. Pami moun w ap itilize yo, Letènèl pran non mwen, Letènèl. Lavi nan Bondye. Pami moun w ap geri yo, Letènèl pran non Alisha, Letènèl pran non Alisha. Oh, Satakapa. Père de gloire, dans le nom suprême de Jésus, nou pwoche devan twòn beni w antanke fis ou, Père Tout-Puissant, piske w di nan pawòl la, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, et je vous donnerai du repos. Pawòl la di, Père Tout-Puissant, approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce. Alléluia, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secourus dans nos besoins. Pè, nan lè sa a, nou pwoche devan twòn beni w. Piske te gon san ki te koule, pou ke nou te kapab pwoche devan twòn ou, Pè. Nou avanse devan twòn ou nan lè sa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Pè, afin ke nou kapab twouve gras, Père Tout-Puissant, piske se ou menm ki bay gras, alelouya, pou ke moun kapab swiv ou. Pawòl la di, Père Tout-Puissant, c'est toi qui donnes grâce et gloire, pou ke nou kapab swiv ou pas à pas. Alò, nan lè sa, Seyè, nou pwoche, nou vin mande w gras, Père Tout-Puissant, pou lavi nou. Beyou! Vin di! M ale. Kote Beyou a? Sa l ap fout fè dèyè kay sa la li menm? M ale. Ala, abiye w la, abiye w la, abiye w la. M ap di nou yon bagay la. E m p ap pran sa nan men nou ankò. Si nou gen malè, nou met zago nou kay Plegrini an, m ap kase kou nou sèk. Wè pitit mwen nou ye, m ap kase kou nou sèk. Paske mwen menm, m pa ba nou dwa pou n al kay Plegrini. M pa ba nou dwa pandan Alisha malad la pou n al wè l. Paske si nou gen malè n al wè l, m pa kache di nou sa n pran nan men misye pa. Poukisa papa? Poukisa? Ey! Poukisa papa? M wè w gon san ridikil nan kò w. Lè m ap pale m pa ban m repons. M fin di w bagay se sa. Papa, Plegrini e tonton nou ye. Men Alisha e kouzin nou. M pa kwè w te ka di pou nou pa al wè Alisha papa. Ou fin pale? Wi papa. Èske w fin pale? Èske w fin pale? Oh papa, tout sa m di a la pou w ap ban m kou a la. Papa m pa Ey, m di w bagay, ou menm ou gon derespektan w aprann mwen menm. Lè chak lè m ap pale mwen w ap ban m repons. Mwen m di w konsa, lè m di w bagay se li k pou pase. M pa bezwen repons nan men moun, m pa bezwen kòmantè nan men moun, e m pa bezwen anyen nan men moun. Pa fout pale avè m konsa. Wè m di w sa, ou menm menm, si w gen malè, m konnen w ridikil, si w gen malè, w al zago nan lakou Plegrini an, sa w pran nan men m se pa w. Beyou, Beyou ankò, wè w s on ti, wè w s on ti pitit fi m apresye, pa met zago lòt bò. M fin pale. M pa konn sa papa m ap vin di la non. Zo m plen kò mwen, jan wè m nan, jan wè m nan m piti konsa. Zo m plen kò mwen. Towo m towo, towo m towo, towo m towo. Gen granmoun nan zòn nan konnya. Bouk la gen granmoun. Bouk Seson gen granmoun konnya. Men bakòp la, men bakòp malfektè a, men bakòp la, men bakòp tonton m nan. Men bakòp la. Men bakòp malfektè a, men bakòp la, men bakòp tonton m nan. Men bakòp la. Bakòp malfektè a. Men bakòp la. Men bakòp tonton m nan. Sa k pase, sa k pase w la? Sa k pase w la? Mache! Oh oh, ki bagay w ap vin di m te nan lòt ap lòt ap se pa manje w te nan m avè m. Mache! Mache! Ba nou ba oh. Sa k ap pase konsa? Sa k ap pase nan bouk la konsa? Ki ra ki ki rapò w ap pase a machandiz mwen pou l bloke? Sa k ap pase la? Dieu sur cette terre, car tu nous as dit que nous sommes des dieux. Puisque nou se Dye, ebyen nou, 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 alelouya, nou fèt pou n briye. Pale l bwan sa. Nou fèt pou n kòmante. Pale bwan sa. Nou fèt pou n pote solisyon. Non! Kote ki gen Mwen menm nan, mwen menm nan bouk la, nan bouk Sesou, m pa gen dwa pase avèk machandiz mwen pou bloke. Nou deplase antanke solisyon. Sa pa ka fèt. Alelouya. Pou n al bay solisyon kote pwoblèm sa ye a. Al fon kout, al fon kout je. Fè l mal. Men m mande kèlkeswa kote nanm ni mare, kèlkeswa kote nanm ni anchene, dans le nom de Jésus, nou deklare sa kounye a menm, ke nanm ni kite kote l ye a, ke nanm ni rantre sou li menm. Gade de koze mesye, gade, gade de kaka. la m twouve m nan yon bouk. Déclarer que sans effet, nous dans la divinité, en tant que, alléluia, en tant que Dieu sur cette terre, car tu nous as dit que nous sommes des dieux. Nous sommes des dieux, eh bien, nous, alléluia, nou fèt pou nou briye, nou fèt pou nou kòmante, nou fèt pou nou pote solisyon kote ki gen pwoblèm. Ebyen, Pè de glwa, piske lakay Alisha gen pwoblèm, ebyen, Pè, nou deplase antanke solisyon. Alelouya, pou n al bay solisyon kote pwoblèm sa ye a. Nou pa konn kiyès k ap fè l mal. Gade, yon bann malfektè ki bare m sou wout mwen la. E pa moun legliz yo, levanjil yo k ap priye lobo a ki fè n pa ka pase a zonbi an. Ou fout de kaka, malfektè yo ye wi. Ou fout bann malfektè yo ye. Pou yo pase avèk afè m la, m ap pase a machandiz mwen, pou y ap bloke l, pou y ap bloke l nan wout. Jekòb. Nazarèt, nou deklare sa nan zòn nan, antanke chèf e gouvènè, antanke moun ke w plase, alelouya, ke w bay manda pou gouvène, pou dirije. Pè, nou deklare nan lè sa, kèlkeswa, alelouya, malfektè, kèlkeswa ti demon k ap bay moun pwoblèm nan zòn sa, nou kanpe antanke otorite, nou chase yo, nou mete yo deyò nan zòn nan, nou mete yo deyò nan bouk la, o non pwisan de Jezi Kris de Nazarèt. Èske w wè de kaka? Èske w wè de kaka m twouve m nan yon bouk? Hein? Ti malfektè sa, ti malfektè sa li toujou ap bloke m. Plizyè fwa m ap pase avèk machandiz mwen la, li bloke m sou wout. E m konnen mwen menm towo pou towo, e mwen k towo. Ebyen, apa sa tonton. Mwen m te panse ou te pi malfektè nan zòn nan. Ey, fèmen djòl ou. Fout fèmen djòl ou. Sa w fout konnen? Sa w fout konnen? Bon, sa m di, m pa wè poukisa pa m di li al wè Alisha menm. Paske pou dat Alisha malad, m pa janm al wè l, kounye pa m di konsa pou m pa al wè l. Mwen m wè sa biza. Bon, bon pou m konnen e frè l li ye, poukisa li di pou m pa al wè l la? Se bagay m pa ka konprann. Ban m di w Deni, pa okipe papa m tande. Wè la, nou pral wè l, nou pral wè Alisha san l pa konnen. Mwen menm, m pa konn pou mwen, m pa prale papa. Ou pa prale? M pa prale. Ou pa prale mwen kouzin, kouzin nan gentan kouzin mwen li ye, li kouzin mwen nèt. Antoulèka m pap imilye l. Se vre l kouzin mwen se vre, men m pa vle bagay sou Alisha. Alisha malad se vre. An kounya la. Si w pral wè l, se pa m ki pou mennen w. Mwen menm m pa prale. Si w prale, ale pou mwen tou mwen pa prale. An pa mwen ki pou mennen w. Bon antoulèka mwen menm m ap fè li jan bon je m pral wè l paske kouzin mwen an la m tèlman renmen kouzin nan epi antoulèka fò m al wè l. An si se te nou menm, si se te yonn nan nou menm ki te malad la, ou panse matant mwen ansanm avè Alisha yo pa t ap vin wè nou? Pou Ban m di w, e pa konprann m pa konprann sa w di a. Men ou tankou ou bliye kiyès papa m nan? Ou bliye papa m pa pè pou l mete manchèt sou kou nou la, ou bliye? An kounya poutèt sa kounya pou pa al wè kouzin nan, bon antoulèka ou menm ou pa al wè l djòpò mwen menm m pral wè l paske e kouzin mwen li ye m pap imilye l pou. Ok. Lè y ap bat ou, piga w di m pa t di w sa. Sa fè. M di l pa ale, li di l pwale. An reyalite, m pa wè poukisa pa m di la Alisha non. Si l pa gen anyen avèk tonton, poukisa l di nou pa ale la? Mwen menm, li gentan di m pa prale, m pa prale. Si menm li prale, men li mèt ale. E pa wè ou wè m ap fè aksyon devan w? M pa konn sa w konnen non. M konn sa m ap fè pou li. M pral fout li yon leson la, m ap fout li yon move kout lè. M ap met zonbi a la, m pral fè kaka voye nan mouda l la. Avanse la ou menm. Fout, fout mache. Talè. Ou menm ki fè m pran pawòl sa yo. Wè, wè la, nou kache la, wè depi l pase la, l ap pran move kout la pa gen, wè la pa gen repoze menm. Pa gen tann. Wè depi l pase la, kout lè a nan figi l, pip. Swiv pou wè, w ap wè sa k pral fèt la. Fè deklarasyon sa. Nou kwè ke w ap reponn nou. Nou kwè ke w ap tande nou. Non pas à nous, non pas à nous, Éternel, mais à ton nom donne gloire à cause de ta bonté et de ta fidélité. Au nom de Jésus, m priye w konsa, Pè. Amèn. Letènèl, pran non mwen. Letènèl, pran non mwen. Pami moun w ap leve yo. Letènèl, pran. manman. Etènèl, etènèl. La n ap tann. Sonje tout etènite. Se ou ki Bondye, sa ou te fè a. E jodi a, paske w se Bondye, nou pa p janm chanje.